baz, m ta gon klota nan pòch mwen menn. Wè jodi a la, jodi a dimanch li ye, m pa konn sa m fè. Chè, lari a blanch la, pa gen anyen menm non menn. Pa gon kote m ka fè. Pa gen anyen menm non papa. Sa w konnen pase? Ann al kay JDI. Ou pa sonje kòb m te gen nan men JDI la? Oh, sa w ap di m la, kòb sa nan men misye toujou? Li pa janm peye m non baz. Misye pa janm ba w kòb la non menn? Non. Ah monchè, li pa bon monchè, dat misye prete kòb sa nan men w menn. Ann ale, ann ale, ann ale, misye menn. Dat misye prete kòb sa nan men w, misye pa janm bay kòb la menn. Yo, wè jodi a baz, swa misye tiye oubyen m tiye misye, misye ap peye m baz. Monchè, anben sa li ye jodi a fò misye bay kòb la. M ap tann lajan menm non frè. Menm menm. Yo baby, m gentan achte goute pou ou. M gen pou mwen. Enben ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Yo, jodi a nou kite kòb la non baz. Yo anndan, misye anndan papa. M ap kite kòb mwen an. Bon, lè pou ale la, yo ba w manje, pa manje. Manje? Pa manje. M fou, m grangou. Kòb nan pou m. Chèk mesye, yo sa, m cho. Sa k pase, ou gen misye? Yo! Vre? Sa ki vre a wi. Ban misye sa. M ap pase kou a. Di misye m pa la. Mwen pou m ka di misye m pa la? A monchè men. An fè la pou monchè. Lè sa, lè ki manje yo, pa gen manje anndan. Bon manje a, ti vit la m te achte. Ti vit la ki menm depi w al parèt la ou fin manje alafen l ap vin tout bagay la pral ale li pa fè. M pa kwè wi mwen. Yo fè m. M pa pral fè nèg sa nou fache avè m non frè m. Monchè, m pa ta fè pou li monchè. M pa kwè mwen tou la menm wi. Monchè, m pa p ba w manti monchè, an fè pou li. Mwen pale menm. Pran manje a pran non. Ban m prepare manje a, m mete manje a la. Mwen menm si gen yon lòt asayan avè li. Non. Misye sa va ofri manje a, mwen tale. Al ouvè pou misye. La m ap tann ou. Ah monchè, pa fè m pèdi ak kras lari a konsa, men nou konnen m ap. Yo, ou pa peye? Ou dwe m kòb sa depi lontan, pa di m pa peye, ki si dwe m kòb sa, epi w ale peye menm. Ou pa peye m, di m sa w peye m. Lè sa mwen ale sa. Nèg sa pa janm pa fè bri menm. Antre non men. Yo, e pa antre m antre lakay ou la non baz. Kite m kite bay sa. Yo, m pa vin chita la baz, m pa vin chita la baz, kòm mwen menm dèyè nan men baz. Yo, ou pale twò fò menm. Yo, chè, yo chita menm. Chita menm. Yo chita la baz. Fè manje a la, yo pa pale fò konsa yo. Manje, m pa janm wè manje a non. Sa k gen mesye? Ebyen, nou poze sof, sa k gen menm? Yo, m pa wè w lontan men, epi m tou vin la baz m tcheke w la petèt. M pa wè w lontan men, m ap rele w nan telefòn pa reponn, sa k pase menn? M pa gen pwoblèm sa avè w menn, sa w konnen menn, telefòn mwen te gate tou menn. Se yè menn m resi ranje l menn, w ap pran yon bagay menn? Shit! Yo baz! E sak fè sa? Bò isit la pa ka pa vin bò isit la menm. Wa nan fè kont non men, ou lè yon kòb nan men nèg la, nèg la baw wa nan fè kont, nèg la baw pran kèk kiyè nan. Pa kwè m konnen e patnè m ye monchè. Non monchè, pa gen pwoblèm. M pap fè se yo non menm, ou ba nèg la fòm pran 2 kiyè ankò monchè. Sa e nèg patnè nou, ou ba li lap mouye tout wi frèm. Mwen pè. Ti nèg la, ti nèg la vin kay moun li vin avè zanmi l ankò menm. On ti manje nèg la baw. M pa bezwen ankò non mesye. Ah monchè, fò manje men, manje monchè men. M pa pran ankò. Li jan bon manje m gentan ap plen di si m pa pran tout nèt. Non monchè, ou pa fè m pran ladan non men. Depi ou ka fè nou konfyans menm. Sa vle di nou pran ladan nan vann nou vann nou ba ou a etranje ou ye menm. M pa fè vòlè nèt non baz. Ah se m konnen w menm, m konnen w pa al fò non menm. Al fò non menm. Yo, wè bò isit la, wè depi mwen ka 98 m pa manje. Wè, kan vin la wi. Manje a fè l ap depale konsa wi. E pa vre, men manje m ap depale. Misye, misye, misye zanmi m misye, mwen jan defann pa kay misye. Èske w dwe misye a la ki fò? Kounya la, mwen tou pa vle la. Bon bagay tou papa. Non, m pa pran, mwen ale. Ou pa manje? Non monchè. Non, non, ou pa de azè vre. Mwen manje. Yo, m konn bagay yo pa bon pou tout moun. Yo. Yo, ban m ti kòb la.